Egzakteman, se yon telefòn. Mwen vle sou paj mwen tou, sou telefòn. Tu fais les deux? Tu fais les deux? Ok, cool. Ok. Ah. On va voir ce que ça donne. Là, je t'explique après pour la suite. Ok, super. Grosso modo. Mais c'est pas tous les cas qui te donnent ça. Parfois, c'est des situations un peu extrêmes. Je te fais un signe quand on est. On live. On est live? Ok. Ah bah. On attend pour voir un peu. L ap pran ti tan pou l monte, men nou ka kòmanse. Alò, doktè, m ap di w yon gran mèsi. Ouais, c'est là, on est là, on est live. Ah bah. Finalement. Et on s'excuse aussi auprès de nos chers internautes, quoi. Exactement. N ap di eskize nou paske nou te anonse 2 zè, men pwoblèm teknik yo fè nou pa t ka la a 2 zè. Alò, nou konnen ke yo bezwen, jèn yo ap ret tann anpil, yo gen anpil kesyon, y ap ret tann repons doktè a. Se pou sa nou fè efò, nou la kanmenm, men nou di eskize nou. Pwochèn fwa, n ap fè tout sa n konnen pou n la ak lè, pou w ka jwenn enfòmasyon ke w bezwen. Alò, nou la avèk doktè Vitalal, jan w ka wè l deja. Fòk mwen fè kontèks lan kote, poukisa n gen live ak dòk sa yo, se de live ke nou fè sou Facebook, paske nou konnen ke dezyèm sezon Djanm Enfo a lanse avèk Gaël Bien-Aimé, kote nou abòde de tèm sou seksyalite, sou ijyèn, sou kontrasepsyon. Men chak epizòd sa yo konsantre sou yon sèl sijè, e gen moun ki gen de eksperyans pèsonèl avèk sijè sa yo, gen de kesyon ke yo genyen. Nou te jije bon, fòk nou fè medsen yo retounen e reponn kesyon sa dirèkteman avèk moun ki poze l yo. Nou twouve sa sipè enpòtan pou nou fè, e se pou sa ke chak aprè premyè difizyon an, yon semèn aprè, n ap vini avèk medsen yo sou paj Facebook Djanm nan, @djanmhaiti, konsa w ap ka jwenn repons pa rapò ak kesyon ke w te genyen an. Alò, Doktè Vitalène, jis avan nou kòmanse, nou konnen youn nan bagay ki enpòtan, se ke Djanm genyen fon patenarya avèk 26 klinik nan Pòtoprens, kote medsen sa yo fòme, yo la pou yo akeyi jèn yo, y ap ret tann jèn yo vin jwenn yo. Alò, ou la avèk nou, e klinik pa w la se youn nan klinik ki ap travay avèk mouvman Djanm nan. Di nou si yon jèn ki ap gade nou la ta vle, ta gon pwoblèm pèsonèl, li ta vle ale wè w, li ta vle al pale avèk ou, ki kote li ka fè sa? Bon, m ap kòmanse pa, une fois de plus, salye tout moun k ap swiv nou la. Efektivman, donk, adrès pa m pou yo ta ka jwenn mwen, se nan zòn Kafou Tifou. Dakò? M espere ke anpil moun konn zòn Kafou Tifou ki nan centre ville lan. E pa twò lwen Channmas. Dakò? Donk, nan Chemin des Dalles, pli presizeman nan nimewo 35. Alò, mwen sitiye m nan imèb Klinik Orlo a, ke anpil moun konnen deja. E donk, e se la ke yo ka jwenn mwen. Super. Dakò. Alò, se 35 Chemin des Dalles, Klinik Orlo. Depi w fin pran Kafou Tifou a, dayè, se yon wout sans inik li ye, w ap jwenn li. Se sa. Sou Lalu pou ale vè Kafou Tifou. Egzakteman. Alò, nou te fè yon videyo pou montre w egzakteman ki kote w ka fè pou al nan klinik lan. N ap kite w gade l, n ap retounen talè avèk kesyon yo. Trè byen. Nou konn konsiy nan deja, n ap swiv ti flèch yo. Paske la mwen pral kot doktè Vitalerne. Exactement. Alò, ou wè egzakteman. Alò, mèsi a Michael. N ap di se tout yon ekip ki dèyè ekip Djanm nan ki la, k ap asire l ke nou pote enfòmasyon pou ou. M ap raple w sa se Live ak Doc, se de kout emisyon ke n ap fè nan Djanm pou n reponn egzakteman a kesyon w genyen, paske nou konnen Djanm se yon mouvman pou jèn ann Ayiti, sitou jèn fanm ki gen ant 15 a 24 an, ki ap, n ap chèche bay jèn enfòmasyon sou sante seksyèl ak repwodiktiv yo, nou bay enfòmasyon sou ijyèn, kontrasepsyon, metòd planin e tou sa. E nou asire nou tou ke se pa sèlman enfòmasyon, lè jèn nan bezwen sèvis lan, l ka konnen egzakteman ki kote l ale, d'où l'importance ke nou gen Doktè Vitalerne avèk nou. Alò, doktè, nou p ap pran tan, m pral poze w kesyon sa ke jèn yo genyen. Alò, nou gen Reginald Prosper ki di nou ke, èske sa rive ke on fi natirèlman ka gen on nati ki sèk? E si wi, kòman m ka ede l si se mennaj mwen li pou l pa gen doulè lè m ap fè bagay avèk li? Bon, m kòmanse pa salye Reginald. Donk, se yon kesyon ki byenvini e m panse ke se yon kesyon ki ta ka enterese anpil moun, piske se de bagay ki ka rive a nenpòt ki fi ke nou ka gen nati sèk lan vrèman. Donk, nati sèk lan pa vle di ke se yon pwoblèm an swa. Se jis tou senpleman ke se konsa ke moun nan plis gen tandans ye ke yon lòt moun. Men lè sa a, ka genyen de astis, nou te ka rele l konsa, pou ede moun nan jere sitiyasyon an. Tankou pa egzanp, itilizasyon de jèl librifyan, ou konprann, ki ka fasilite rapò seksyèl sa ki gen pou vini, de fason aske kèlkepa moun nan santi l konfòtab nan rapò la. Donk, m espere ke Regina ka kapte repons sa ki ka itil li, epi l ap ban nou yon ti feedback pi devan pou wè si pwopozisyon sa ke m fè l te efektivman efikas. Wi, pou n pale menm de nati sèk sa, nou gen Nesly Emmanuel ki di, si patnè m poko mouye, èske m ka itilize vazlin? Alò, m konnen jèn yo fè souvan, petèt yo pa gen ase mwayen pou yo achte yon jèl librifyan, vazlin se souvan sa yo gen rekou avèk li. Èske se yon bagay ki konseye, doktè? Bon, se yon kesyon ki trè byenvini paske l antre nan menm kad de sa n ap diskite la a. E mwen, m pa panse ke vazlin nan apwopriye. Poukisa? Paske vazlin nan se yon pwodui, m te ka di a baz de petroleum, bon, ki se yon derive de yon seri de gaz. E m panse ke li ta mye ke moun nan chache yon jèl ki se yon sibstans, m te ka di neutre, ki san pwodui aditif ou ankò san pwodui kowozif kankou vazlin nan, paske vazlin nan li menm, li gen yon fòs lakay li kote ke l kapab frajilize kapòt la. Donk, si jèn sa ap itilize vazlin an menm tan ap itilize kapòt, li ka etone pou wè ke kapòt la pete pi devan. Donk, nou pa ta twò ankouraje vazlin nan kòm astis pou ede librifye yon moun lò de rapò seksyèl. Ok, super. Alò, e jèl librifyan sa, yo ka jwenn li nan makèt, yo ka jwenn li nan famasi. Bon, non ki trè kouran, se Kairex. Sa se youn nan premye ki te sou mache a, men gen lòt ki erezman vini tou. M p ap fè piblisite pou yo, men nanpèch yo disponib nan sètèn famasi. E sitou, jèn nan, si li al wè jinekològ li, li ka mande jinekològ li pou l preskri l yon. Li ka oryante l, li ka oryante l, li kapab fasilite l pou l jwenn li. Super. Alò, se pa yon bagay ki bezwen jennen ankenn jèn fanm, ankenn jèn gason. Une fois que wi, sa ka rive ke w gen nati sèk e jèl lan la pou ede w. Sa pa sistematikman vle di se yon pwoblèm. Fò n klè sou sa. Paske gen de moun ki panse ke paske la majorite de moun gen yon seri de manifestasyon, li panse ke l dwe genyen l tou. Non! Sa pa vle di ke tout moun gen menm kò. Ou konprann? Donk gen de moun ki bezwen petèt plis librifikasyon pase yon lòt. Donk, li byen antandi, li enpòtan ke moun nan konn kò l, pou konnen èske l abitye konsa, oubyen èske l pa t janm te konn konsa, oubyen si li vin konsa kounye a la, kisa k ap pase lakay li. Donk, lè sa a, li wè yon doktè ki ka ede l konprann èske se yon pwoblèm li ye an swa, oubyen èske se pa yon pwoblèm. Super. Doktè, Jean Marie mande m, lè m ap karese mennaj mwen, li mouye anpil, men li pa janm ka voye. Sa k ka fè sa? Bon, li toujou vini nan menm kad de sa n t ap di la, kote ke gen de moun ki pi fasil ka voye pase yon lòt, tou kòm gen de moun ki gen dwa pa voye ditou lò de yon rapò seksyèl. Alòske sa pa vle di ke l pa jwi rapò seksyèl la non, fò n klè sou sa tou. Ou konprann? Se jis tou senpleman ke kò l pa reponn konsa, kote ke laplipa de lòt fi yo kapab, yo menm, lè yo vrèman jwi de yon rapò seksyèl, yo mouye, yo tout sa w vle. Donk, m ap on ti jan ensiste sou sa, ke sa pa vle di yon pwoblèm fòseman an swa. E se yon fason pou mwen asire jèn yo tou, ou konprann sa m di w lan. Donk, tout lè fwa ke kanmenm rapò seksyèl lan pa satisfezan pou yo paske yo genyen sitiyasyon sa yo, yo ka toujou swa wè yon jinekològ, swa itilize des astuces tankou sa nou sot pale talè la, ki ka yo ede yo lan akonpayman lors de rapò seksyèl sa pou ke an final ke rapò seksyèl lan se kapab yon moman de jouissance réelle et non pas yon moman de kote ke bagay yo te difisil e ke se te nan goumen la yo fèt. Se pa sa le but du rapport sexuel. Se sipoze ke gon jouissance an final kote ke tout le monde s'y retrouve quoi en quelque sorte. Super. Alò, si w fèk rejwenn nou sou live la, anba live la, m ap di w ke sa se Live ak Doc, se doktè ki fè pati de mouvman Dyanm nan, ke nou mennen pou ou sou paj @dyanmhaiti an, sou Facebook, kote doktè sa yo menm y ap reponn dirèkteman kesyon petèt ke ou pa ka jwenn repons avèk yo, kesyon petèt ou wont poze yon zanmi w, kesyon petèt ou poko jwenn yon jinekològ pou reponn. Alò, pou fasilite plis enfòmasyon e fè pi bon chwa nan lavi w, paske nou konnen slogan Dyanm nan se lavi w se chwa pa w, nou vini avèk medsen yo e chak 2 semèn, n ap gen yon nouvo medsen k ap sou paj lan k ap ka di nou egzakteman men ki repons, men ki kote n ka ale, men ki sèvis nou ka jwenn, paske objektif nou nan Dyanm, se fè tout tifi ann Ayiti, sitou medam ki abite Pòtoprens yo, paske Dyanm kouvri tout Pòtoprens, jwenn enfòmasyon ak sèvis pou yo fè pi bon chwa sou sante seksyèl ak repwodiktiv yo, pou yo ka konnen kilè yo vle fè pitit, èske yo vle fè pitit, konbyen yo vle fè, kòman yo ka pwoteje tèt yo pandan ke y ap pran plezi yo. Alò, se tout travay sa n ap fè nan Dyanm pou ede enfòmasyon jwenn jèn yo. Doktè, nou prale avèk Rose Josette, se premye fi ki poze nou kesyon jodi a. Ki kote m ka al konsilte pou m wè yon seksològ paske m panse m ka gen kèk pwoblèm? E m poko gen repons a sa, men ofèt, nou menm nan ekip lan, n ap travay sou wè ki seksològ ki ka rejwenn ekip lan pou ke nou kapab refere jèn yo a yo lè ka nesesite sa. Egzakteman. Alò, Rose Josette ka menm ale nan klinik ou, Toutafè. ou al wè yon jinekològ. Si se yon bagay ke a nivo pa nou, nou kapab ede l jere l, n ap jere l, men tout lè fwa ke sitiyasyon ke l genyen an ta merite yon avanse oubyen yon pouse ki pi fon, donk lè sa a n va gentan jwenn yon seksològ ki aksepte rejwenn gwoup lan e ke nou ka refere l a yo. Super. Doktè Ochelène Jean Dumas di nou, èske sa ka rive si m twò renmen yon moun, m strese e sa vin fè ke m pa ka mouye pou m fè bagay avèk li? Bon, e strès li menm, li kapab manifeste sou plizyè fòm. Sa ka rive ke ou strese, ou mouye, sa ka rive ke ou strese, ou pa mouye. Sa pral depann de kò moun nan. Sa pral depann de kò moun nan, sa pral depann de kijan kò moun nan reyaji a yon emosyon oubyen a yon fenomèn ki dèfwa ka prezante a li. Donk, d'où nesesite a ce que chak moun konn kò yo byen epi pou w ka konnen tou kijan, ki jan de reyaksyon ke kò w ka genyen a tèl tip de manifestasyon, a tèl tip de evenman ki prezante a yo. Men san ke ankò yon fwa, sa pa vle di ke se yon pwoblèm. Se jis ke dèfwa ke repons lan pa menm kay chak moun. Donk sa nou gen pou nou klè sou sa, paske se pa tout sa k ap manifeste diferan lakay yon moun ki vle di ke se yon pwoblèm fòseman. Se tou senpleman yon repons de kò w ki pa fòseman menm repons ke ki kapab prezante kay la majorite. Super. Alò li enpòtan pou medam yo, men mesye yo tou, jèn yo aprann konn kò yo, konn kò yo fonksyone, lè w strese kòman kò w ye. Kòman kò w reyaji. Egzakteman. Lè w rilaks kòman kò w ye. Egzakteman. De fason aske w pran devan. Egzakteman. Konnen kisa k pral ka pase nan moman k ap vini apre yo. E sa ka ede w tou lè w plis konn kò w, lè w al wè yon medsen, ou ka mye eksplike medsen an, ou ka di l, a, avan m pa t konn wè sa non, jodi an m wè sa. E se sa k pi enpòtan. Se le fèt ke sitou ke si w pa t konn tèl jan e ke w wè w vin tèl jan apre, donk lè sa, sa ka ede doktè ki anfas ou an ede w pi byen nan pwoblèm ou an. D'où nesesite aske w konn kijan w te konn ye e kijan w vini nan tèl ou tèl sitiyasyon. Paske medsen yo pa majisyen, an efè. Se enfòmasyon y ap pran nan men w pou yo ka ba w yon pi bon sèvis. Pou yo brase, pou yo di, bon, ekout, pa rapò a tèl senaryo, men kisa m ta sijere, men kisa m ta konseye w pou w fè. Alò, medam yo vrèman enterese, m ap ankouraje tout moun, kòm kontinye kite kesyon anba live la pou nou menm ki live avèk nou kounye a. Chayane Benjamin di nou, li diferan, li panse l diferan, paske li menm li pa ka mouye, tout sa l fè l pa ka mouye, men chak tan l eksite, l santi se pipi k toujou kenbe l. Èske sa yon pwoblèm e sa k te ka fè sa? Bon, Chayane poze yon trè bèl kesyon. Donk sa Chayane poze an, se jan de sitiyasyon ki konn manifeste nan emisyon ke m t ap pale avèk Gaëlle, kote ke gen fanm fontèn, ou konprann sa m di w la, gen moun ki lè yo gen rapò seksyèl, yo santi yo trè mouye. Ofèt, gon etid ki jisteman te pote sa kòm enfòmasyon, a savwa ke gen de moun ke lè yo gen de rapò seksyèl yo kòmanse eksite, yo gen tandans pipi. Tou kòm dòt sitiyasyon, se de moun ki bay yon sekresyon ki pa fòseman pipi, men se de sekresyon ki pwovni de yon glann ke yo rele glann de Skèn, ki pa twò lwen ti twou ou fè pipi a. Sa yo rele méa irinè la. Donk, etid la te revele ke gon pousantaj de moun, efektivman, se pipi ke yo pipi, lè yo rive nan paroksism rapò seksyèl la e ke y ap jwi tout bon. Lè yo vrèman eksite. E gon lòt pousantaj, se pa pipi yo pipi, se pito on sekresyon ke yo bay, ki kapab mezi, m te ka di, on ti kiyè, ou konprann, lè ou vle kantifye li, ki li menm soti o nivo de glann de Skèn yo, ki se de glann ki de part et d'autre, m te ka di, de sa yo rele méa irinè la. Ou konprann? Donk, dans les deux cas, gen de bagay ke ou kapab fè pou eseye jere flo sa a. Pou moun ki remake ke se pipi yo pipi, lè yo gen yon sitiyasyon de paroxysme de rapò seksyèl yo, nou rekòmande moun sa yo, piske yo konnen kò yo gen tandans konsa, ke yo chache yon fason pou yo pipi, pou yo vide vesi yo avan yon rapò seksyèl. Paske yo remake tou ke ren yo pwodui plis pipi de fason natirèl, fò m klè avè w, lan kontèks rapò seksyèl yo. Lan kontèks yon fi ap pran plezi oubyen l ap jwi de yon sitiyasyon agreyab. Donk, sa se etid k ap bay, sa se pa mwen ki envante. Kote ke efektivman, ren an tèlman pwodui, donk li bay yon irin, men yon irin ki pa konsantre, yon irin ki trè klè le pli souvan. E irin sa a, li gen tandans pwopilse kay yon seri de moun, lè moun sa a rive nan paroksism, oubyen nan Nan dènye nivo a. Nan dènye nivo a. Ou konprann sa m di w la? Paske gon lòt Gaël rele l kore Bondye. Kore Bondye, bon, ebyen, pou m revni a Gaël, se konsa l rele l, ebyen, jisteman, donk se yon fenomèn reyèl. Epi, tandiske gon lòt kategori moun, se pa pipi sa yo bay la, ki se yon pipi trè klè, m te ka di, yo bay pito yon ti sekresyon ki soti nan glann de Skèn yo, ki tankou yon ejakilasyon, men m te ka di yon ejakilasyon feminin, ok, kote ke si w kantifye l, w ap wè l kapab mezi yon ti kiyè, de bagay konsa. Ok, super. Mèsi doktè. N ap kontinye ak kesyon nou gen Angelo Moussignac ki di, èske se yon pwoblèm lè bouboun nan tèlman mouye l vin pat? Bon, li pa ta sipoze konsa. Sa vle di ke kèlkepa, mouye sa kapab petèt melanje a yon bagay ki te egziste anndan vajen an ki fè ke melanj sa vin bay yon pwodui pate. Donk, m konseye ke moun sa ki ta gen yon sitiyasyon ki sanblab a sa, ke fò l ta wè yon jinekològ pou n sètifye si se pa mouye sa ki melanje a yon bagay ki fè ke ou gen yon sansasyon de pat lò de rapò seksyèl la. Si yo pa ta va jwenn anyen, tan mye. Men lè sa nou ka di ke moun sa se konsa li ye. Donk, oryantasyon vè yon jinekològ ta pi apwopriye nan yon sitiyasyon parèy pou n asire nou de kalite sansasyon de pat sa ke moun nan ap prezante. Ok, super. Ankò, m ap raple si w fèk vin jwenn nou, si w fèk vin anba live la, nou live avèk Doc, sitou Doc Vitaliane, ki se premye doktè ke n ap fè live avèk li sou paj Dyanm Ayiti an. Alò, chak 2 semèn, n ap la pou, aprè premyè difizyon epizòd Dyanm Enfo yo, pou nou reponn ak kesyon ke ou menm ou te voye nan mesaj nan paj Dyanm nan. Konsa tou, menm si w fèk rejwenn nou gon kesyon, kite l anba live la, n ap poze doktè a li. E doktè, nou gen yon kesyon ki fè lyen avèk kesyon nou sot poze w talè a, ki se Esdras Devalon ki mande nou, èske an menm tan sa pa redui sou satisfaksyon patnè yo, sitou gason an, diran penetrasyon lè bouboun nan twò mouye? Bon, sa se yon bagay ki trè relatif, piske bon, gen gason se sa y ap chache. Paske pou yo, se sa ki sètifye yo ke moun nan sou sa vre, e ke moun nan swa l renmen yo, swa l ap jwi vre. Piske ou ka jwenn yon lòt kategori ki li menm ta pito ke moun nan pa mouye otan. Ou konprann? Èske gon bagay pou moun pa mouye otan? Bon, gon medikaman ki aletid pou sa, men li poko soti vre. Dakò? Paske gen de moun ki, lè yo estime ke yo ka mouye anpil, yo ta renmen ke se pa toutan sa rive yo. Yo ta renmen ke gen de lè sa ka rive yo, paske sa pa nwi yo lè sa a, nan anviwònman ke y ap evolye a. Oubyen gen lòt ki ta pito ke yo ka gen kontwòl sitiyasyon sa a pou yo pa mouye otan lò de yon rapò seksyèl. Èske ou konprann sa m di w la? Donk, gen de egzèsis ke yo konn prekonize pou moun nan ka ede manyi kontwole sitiyasyon sa yo, kote ke yo mande yo kontwole perine yo, yo mande yo kontwole, wè si yo kapab fè de egzèsis an deyò de rapò seksyèl ki se kòmsi ta di w y ap koupe yon pipi, ou konprann? Yo chita la, yo p ap fè anyen, y ap fè ti egzèsis sa, ou konprann, de tanzantan. Paske fò n di moun yo tout, fè bagay la gon pati serebral ladan. Ah non, se klè, se klè, se klè, li gon pati serebral ladan. Se la rezon pou lakèl gen de moun ki, avèk le tan, arive ka kontwole yon seri de fenomèn ki petèt dan le pase te ka nwi yo. Men sa se avèk le tan, avèk des exercices ke yo ka arive ka kontwole sa yo. Donk se mind nan ki melanje a egzèsis ki vin fè ke yo ka vin gen kontwòl yon seri de fenomèn ke yo konn estime dèfwa egzajere pou yo. Donk, an rezime, nou ka di ke gon seri de gason ki renmen sa, tou kòm gon seri de gason ki pa renmen sa. Ok, sa se yon preferans. Donk, sa se yon kesyon de preferans, tou senpleman. E si fi an li menm k ap viv sa, estime ke l ta renmen gen kontwòl sitiyasyon sa a, gen egzèsis ke nou kapab pwopoze l pou l ka tante fè, pou l ka gen yon meyè jesyon de fenomèn sa ke dèfwa l ka estime yon ti jan twòp pou li. Ok, super. Men l enpòtan tou, doktè, fò n ajoute sa ke pwoblèm sa yo p ap rezoud pou kont yo. Premyèman, fòk nou pale avèk patenè seksyèl nou. Li enpòtan pou nou youn pale ak lòt pou n konnen, men sa m renmen, petèt ki natirèl lakay mwen, men ki ban m pwoblèm. Fòk nou ka chita, paske fè bagay la, nou te di sa nan premyè epizòd la, li pa yon konpetisyon premyèman, e se yon echanj. E doktè, m renmen du fait que ou met anpil anfaz sou sa, se entre deux partenaires ke li fèt. E jan doktè a di a tou, nou wè gen bagay kòmsi ki ap pase nan kò nou ke petèt nou pa konnen, li enpòtan pou n chita avèk yon pwofesyonèl lasante, yon prestatè, menm jan doktè Vitalerne, pou l ka eksplike nou sa. Nou pa bezwen kòmsi se lè n gen enfeksyon sèlman osnon lè n pral fè pitit sèlman antanke jèn fanm pou nou al kay doktè. Fòk nou bay tèt nou abitid sa. Se vre ke m konnen lavi chè an Ayiti, men sante nou dwe priyorite nou nan tout bagay. Se yon kado w ap fè a tèt ou. Egzakteman. Alò li sipè enpòtan pou n envesti nan sa, pou n pa bezwen ret tann se lè l twò ta pou n al wè yon medsen, pou n chita, pou n bay tèt nou abitid al wè yon jinekològ. Doktè, nou rete jis 2 kesyon sèlman pou live sa a. Nou gen Gabriel Irons ki poze nou kesyon, èske se toutan w ap fè bagay pou fè lanmou? M sispèk la l fè bagay la l wè l tankou penetrasyon, epi lanmou an l wè l tankou karès. Alò, m vle konprann èske preliminè, èske w dwe gen preliminè nan tout ka ou ap fè bagay? Bon, ofèt, chak moun gen yon fason ke yo apresye yon rapò seksyèl. Dèfwa gen de moun ki kapab jwi san penetrasyon, gen dèfwa de moun fò l konkli ak penetrasyon. Donk sa se toutafè pèsonèl. Ankò preferans. Jan m t ap di an, se yon afè de preferans. Ou konprann? D'où enpòtans aske pou se de dyalòg fran ki pou fèt antre youn a lòt. Fò n gade lòt danje. Kisa m pito? Kisa m pa pito? Men li pa oblije kòm se yon bagay esteywotipe kote ke a chak fwa bagay yo fèt menm jan. Ou konprann sa m di w la? Li pa bezwen tounen yon woutin. Li pa bezwen tounen yon woutin. Okontrè, fò w kapab pran abitid kase woutin nan. Kote ke jodi an nou fè l konsa, yon pwochèn fwa n ap fè l diferaman, n ap gen ti dyalòg avan, n ap gen yon ti byè avèk nou, oubyen yon ti diven, de bagay konsa pou nou jwi, pou nou ka pale, pou nou ka dyaloge. E gen de moun nan sa sèlman yo pran plezi yo tou. Fò n di sa. Donk, se yon kesyon de preferans, se yon kesyon de dyalòg, epi se yon kesyon de kisa k fè m plezi, kisa k pa fè m plezi. Li enpòtan pou konnen, paske li petèt kiltirèlman anpil anpil moun wè fè bagay se tankou penetrasyon sèlman, men preliminè a l enpòtan. Se youn nan bagay yo, men li pa oblije kòmsi m ta di w yon bagay esteywotipe ke se konsa pou l fèt. Se pa menm bagay ki mache pou tout moun. Egzakteman. D'où l'importance encore une fois pou nou diskite ansanm avèk patenè nou, konn kisa yo renmen, kase tabou yo antre nou, pou n ka di ok, sa mache pou mwen, sa petèt pa mache pou mwen. Se klè. Doktè, dènye kesyon an se Fanm Vanyan ki poze l, on bèl non pou n fini. Alò, Fanm Vanyan di, souvan lè m ap fè bagay, mwen pa mouye ni voye. Èske sa ta vle di m malad? Pa fòseman. Pa fòseman, paske ofèt, si w pa mouye ni voye, sa pa vle di ke ou pa jwi pou otan. Sa ka rive ke kò w pa pwodui de sekresyon ki manifeste jwisans ou a yon pwen tèl ke patenè ou rann li kont de sa imedyatman. Ou konprann sa m di w lan? Donk, ou gen dwa pa voye, pa mouye pou w jwi de rapò seksyèl la. Donk, alò ke gen de lòt ki kòmsi ta di se le kontrè. Se mouye an, se voye an ki sètifye ke w te jwi de rapò seksyèl la. Donk, nou pral di ke la se yon kesyon de pèsòn, se yon kesyon de men kijan ka entèl yon jwisans ka manifeste, e men kijan ka yon lòt moun jwisans lan ka manifeste. Donk, bagay yo yon ti jan relatif, e li enpòtan ke moun yo pa pran abitid stereotipe bagay yo, paske Gon fenomèn k ap devlope la kounye a la, se sa moun ka wè nan pòno. Sa moun wè nan videyo pòno, pa egzanp, se pa fòseman reyalite a. Ou konprann? Donk sa sipè enpòtan, doktè. E paske nou konnen gen anpil ti gason, premye kontak yo gen a fè bagay, se pòno. E ki bay yon, se yon fim, se pa yon reyalite. Se pa konsa moun vrèman entèraji. Se pa konsa moun vrèman entèraji antre yo. Donk, fò n pa antre nan erè sa, nan lojik sa, kote ke si se pa konsa ke afè pa w pase, ou pa ladan l. Egzakteman. Ou konprann? E jan n toujou di nan kò nan djanm, fè bagay, se pou plezi nou, se pou sante nou, se pou nou ka byen, se pa yon konpetisyon, se pa youn pi bon pase lòt. Se jis ke fò w pran responsabilite w nan chwa sa, pou konn kijan w ap asime li, de fason aske ou pa fè dè erè ke ou pa t vle fè. Ou konprann? Donk se nan sa nou ye nan djanm nan, nou vle ke jèn nan gon ti minimòm dakonpayman ki ka fè l dè chwa, dè chwa ideyal, dè chwa m te ka di kalkile, tout an pran plezi l, kwa. Wi, paske kisa nou vle? Nou vle jèn ann Ayiti gon yon seksyalite ki epanouyi, ki responsab. Responsab, sa se yon bon mo, trè enpòtan. Egzakteman, paske kisa nou vle? Nou vle ou byen antanke jèn e nou vle w an sante. Paske nou nan yon peyi kote pifò nan nou se jèn e fòk nou poze des aksyon ki responsab an menm tan tou n ap pran plezi nou. Alò doktè, m pa konnen si w gen yon dènye mesaj w ap pataje avèk tout moun ki te ap gade nou jodi a nan live lan e m ap di nou videyo live yo, menm si w pa t la avèk nou aprè sa, si w al nan lis videyo, klike videyo sou paj Djanm nan, w ap ka jwenn videyo sa yo. Yon dènye mesaj pou jèn yo? Bon, sèl sa m ta ka di jèn yo, e rete branche paske Djanm gen anpil enfòmasyon ke l ap pote pou nou, e se de enfòmasyon m te ka di k ap trè itil yo, de fason aske yo fè meyè chwa k ap bon pou sante yo, k ap bon pou sante repwodiktiv yo, paske nou menm antanke adilt, antanke responsab nan sektè sante, nou pa ta renmen ke jèn nan ap fè dè erè ke l te ka evite. E se nan sans sa ke m ta renmen ke nou, nou kore djanm. Mèsi. Mèsi anpil. M ap raple w sa se te Live ak Doc. Sa se premye epizòd lan. Chak 2 semèn, n ap retounen sou paj Djanm Ayiti an pou n reponn avèk kesyon ke ou menm ou genyen. Pa ezite, Djanm la pou fè travay la avèk ou. Alò, deja nou di w mèsi dèske w patisipe avèk nou jodi an. Men kontinye voye kesyon pèsonèl ou. Si w pa ka kite kesyon an nan seksyon kòmantè anba paj la, ou ka voye l yon mesaj pèsonèl epi nou menm n ap asire nou ke nou pran kesyon sa yo ke nou voye bay doktè yo epi doktè yo ap vin la, w ap wè figi yo, w ap wè ki kote w ka al nan klinik yo, konsa pou ka gen enfòmasyon. Tanpri swiv Djanm kounye a si w poko fè sa, osinon follow nou sou Instagram, nou la pou n pote enfòmasyon pou ou. Nou vle di mèsi avèk tout ekip lan ki te fè anpil efò pou nou la jodi an. N ap ba w randevou nan 2 semèn pou yon lòt epizòd. Mèsi. Mèsi, doktè. Mèsi à vous aussi. Et à toute l'équipe.